Yo, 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 yo! Ki la jwenn la? Lari a menn, avè sa, avè karantèn sa menn, ou konnen bagay yo kòman yo ye patnè m. Moun pa sòti, bagay sa yo menn, pa gen travay anyen menm ditou patnè m. An palan de sa patnè m, m gon bòn nouvèl pou ou papa. Ban m nouvèl la non patnè m, e li m ap tann. Ou konnen menn nan nouvèl la, nan moman la, pa gen anyen ki pou nèg fè, fè nèg fè lajan. Sa l ye la? De sèl bagay ki genyen pou dwe fè lajan. Se pastè avèk ougan. Pastè a ougan menn. Ah men patnè. Kòman menm, banm non. Ah monchè, ou konnen nèg lari an m ye monchè, ou fò fason kanmenm pou fè kòb monchè. Men kòman l ye la, banm di w m ye patnè pa m. Fè lajan, li gen tout fason w ka fè lajan, se priye Bondye men lè li pa solo, banm di w byen. M ba w yon konsèy patnè m. Ba yo jwe a pastè avè zafè Bondye bagay sa yo, ou wè kòman bagay yo ye, s on pwoblèm patnè m. Fo ougan, dyab la pa pran w de men, l ap pran w de Bondye kanmenm. Antoulèka patnè m, e Bondye pou priye pou fè lajan, pa gen anyen ankò non patnè. M bezwen kòb monchè, m bezwen fè kòb menm, m bezwen brase lari a monchè, ou konnen la a, m pa ka rete chita menm. Brase lari a ou konnen. Ah, an palan de sa, yon konsèy sa w t ap ban mwen an? Ah, kòman sa patnè m? Vrèman konsèy la e sa l ye? Pale de kòb patnè m bezwen fè, w ap pale m de bagay sa monchè. Monchè, sa se zanmi m ou ye menn. M ka ba w yon konsèy, si w vle sove, se li pou fè. Aprè sa pa gen anyen ankò. An palan de sa patnè m, fò m al brase, m bezwen mache kou, tande. Ebyen, n a pale patnè. Se konsèy la, li pa pran la. Se pa m, e pa m li ye, sa m ka fè a li m fè pou li. M antre lakay mwen, ale patnè m. Ay moun. Bonswa mesye, m ka ede w? Ou fè lapè ak Kris deja? Non. Ou pa ta renmen fè sa jodi a? Non. Sa k fè sa w ap tann toujou? Ou konnen pa gen tan ankò. Tout tan an se pou Bondye. Ti rès tan k rete a pou Bondye. Sa w ap fè toujou? M pa ko deside. Men ki lè w ap fè l? M pa konnen. M pa ko deside. Men w konnen Bondye di w tout sa, tout pwoblèm ou genyen, li di w konsa, vin jwenn li, tout sa w genyen, pote yo ba li, li menm l ap ba w repo. Se vre? Wi. Kèt mesye. An palan de sa, ou pa konn ti asosyo? Pa gen anyen n ap fè non menn, n ap poze nan baz la mesye, n ap kraze plizyè boutèy la wi. Sa w ap di a, li bon tou, la gon bèl ti frechè tou, sa w ap di a tou. Monchè men nèg poze a nèg, pa ka fouti pran lari solèy, n ap poze la mesye wi. Poze nou la wi. Pa gen anyen ankò non, oh. Sa k nan fè la. Fò nou tonbe piti. Fè kraze atè, fè antre. Yon gwo blan la, ann nou mache chache. Monchè. Ay, sa bon. Wè te a genlè gon poul ladan wi mesye. Li rèd wi mesye. Kèt. Mwen kouche non menm. Pa gen levanjil ankò non. Mesye a fèt ap preche m la men l vin achte kleren nan men m. Humm. Kèt, moun sa vini vre, m al fè travay mwen. Sesi ap fini, fò n prepare n, paske nou konnen tan an, li pa gen tan rete ankò. Nou menm ki deyò a, nou moun ki poko aksepte Kris. Fò n prepare n, pa gen tan toujou. Frè m. Nèg bwè chofe san, paske tande yo di maladi a patnè, li pè chalè patnè, m ap di nou, men nèg bwè chofe san, m pa konn. Maladi kowonaviris sa e konsa tou l ka tiye moun tou. Gade frè m, maladi vin bloke tout peyi an kè nèt menn, m pa konn li menm non apa. M pa konn non. Ou pa ta renmen fè sa jodi a? Bon, m ap pran ti tan toujou, m ap renmen fè sa. Men sa w fè deyò frè m? Bon, mwen pa konnen, paske de pastè yon ti jan blofè, epi li di m pa vle foure tèt mwen konsa annapre, jis. Bon, m ap pran ti tan toujou. Non, pouki, e pa sa pastè ap di, paske se Bondye ki voye m. Pouki se pa mwen menm ki ta vle vini pou tèt pa m, men se Bondye ki voye m. Paske, tande, sonje byen nan sa l te di w nan Matye 11, 28. Li di w, Venez à moi, vous tous qui êtes fatigués et chargés, et je vous donne du repos. Tout moun ki santi yo gen pwoblèm, ki twò lou pou yo, vin jwenn li, epi li menm l ap ede w. Ou menm frè m, sa w ap fè deyò a toujou pou w poko antre? Wi, m ta renmen, ou pa vini m pa ta vini, m ta renmen pran ti tan, pa egzanp, m pa konn ale levanjil la. Sèlman m wè moun ap preche, m ta renmen fè yon levanjil, yon levanjil sensè ak tout kè m. M pa konprann nan sa m vle di w la. Nan moman an, m ta renmen fè yon levanjil. Lè tout sa m ap fè pou l sensè, ou tande m? Ki vle di m ka swiv legliz, m ka toujou mache legliz, ou konprann, le pi souvan, le pi souvan, m pran ti tan. Men pa gade sou mwen frè m, pa gade sou mwen, pouki se e pa mwen ki ta vle fè sa, men se Bondye ki voye m. Aksepte Kris kòm sovè pèsonèl ou. Ok, kesyon m vle poze w, men di m ki benediksyon ki gen nan levanjil? Bon, se e lè w rive ke w ap wè pouki se pa mwen m pa ka di w, se Bondye ki ka di w tout bagay sa yo. Ok, si m konvèti, men ke èske m ka toujou al nan ti bal mwen, bwè ti gwòg mwen, epi fè ti mennaj mwen deyò a? Bagay sa yo p ap ka fè w ankò. Men kisa k ap enterese m nan moman an? Pouki jis se afè levanjil k ap ede w. Alelouya. Jezi Kris. K ap ba w tout sa w bezwen. Men kòman l ap ban mwen? Kòmsi l ap. Depi w aksepte l, l ap ba w tout sa w vle. Men konbyen jou l ka ban mwen? Èske pandan m kanpe l ap tou ban mwen yo? Jodi a menm, mwen menm frè m, mwen menm, m te nan lemonn lan tou. M te konn nan tout ti bal mwen, tout ti bagay mwen. M pa wè devan gen anyen. Men m jis m wè pa gen anyen, m jis m antre nan levanjil. Gade kounye a, gade kijan m ye. M ta renmen w menm jan avè m frè m. Bon, m pa gen danje. Piske w di m, a vle di m panse se voye yo voye, se pa ou bay fwa volonte pa w, m aksepte pou m. Bondye va beni w, mon frè. M mèt met ajenou ban m priye pou ou. Alelouya. Bondye Papa Toupwisan ki nan syèl la, men frè sa a nou ki prezante devan w aswè a. Apremidi a menm, mwen mande w va mete gras sou li, e ke w va vin fè l rantre nan levanjil, e ke w va vin fè l vin yon moun pou l ap preche menm jan menm ap preche pou li jodi a. Vye frè m nan, apre Bondye, m konnen pa gen anyen ankò ki ka fèt. Se sèl ou menm ki kapab fè l. Alelouya. Mete vye frè m pou beni. Alelouya. Ke Bondye beni w frè m. Apòte nan legliz pou mache e ke Bondye pa menm vini menm jan avè m. Tande frè m. M pa konprann depi bagay Bondye n ap tann, men n ale non. Bondye se Bondye ki voye m wi, ban nou mesaj yo se kon. Èske nou fè lapè avèk tout deja? Nou poko fè men ou konnen. Gade toujou. Men sa n ap fè deyò mesye? Ah, ou konnen nou poze nou. Ap gade ba yo ki jan ba yo ye. Pa rete tan ankò. Tan an ale l prale. Paske nou menm ki te deyò nou p ap fè anyen ankò. Mwen menm ki te deyò a tou, mwen m rantre. M ta renmen vin rete menm, vin menm kote m ye a mesye. M ap tann paske pa ret tan ankò. Nou pa ret tan men, ou konnen n ap gade toujou, gen plezi deyò a toujou, ou konprann. Ou wè kèk plezi apre sa nan antre, ou konn bagay. Plezi a bon, plezi a bon, m kontan sa, men plezi a bon, men fò n konnen Bondye gen tan pa l tou. Konprann? N ap gen tan ba Bondye ki tan pa l. N ap gen tan ba li monchè. Pa bezwen. M pa ta renmen lè Jezi vini mesye pou nou rete deyò a. Non monchè, n pa pran tan menm. N ap pran tan kanmenm, n ap anndan kanmenm monchè. Pa fè sa monchè. Bon kòm se pa mwen menm jis m pale avè nou, nou pa aksepte men jis kòmsi m wè n ap bwè mesye. Men sèl la ou konn bagay n pap fè anyen. On ti bagay la menm. M ta bon pou m pase pou m pase pou yon koulè sou mwen la mesye. Pastè misye ye menm. Li a pa gen pwoblèm nan sa, pou nèg vin pran kou avè nou. Pastè se vre patnè men ou konnen menm fò m met yon koulè sou mwen m ka ba levanjil la pi byen. Mèsi. Ebyen mesye kenbe la wi. Ebyen pa lage. Ok. Alelouya. Wè mond lan fini vre men pa gen pastè sou latè vre ratè. Nap ba levanjil la kounye a mande w pou klere men bagay la men bagay la. Kisa nap fè nap kontinye bwè gwòg nou. Kase gwòg nou monchè konn bagay men. Nap kontinye avèk sa nèg la pa pastè vre yon fo pastè. Si nèg la kap ba nou pawòl la li pa ka tande l nou menm. Ah monchè men nan ki wal kwè la menm. Pa mond lan fini wi monchè. Konprann bagay yo. Sa n poze n tande. Monchè, w te ye, man? Ah, ou konnen, monchè, konnen. Ah, wè, m te wè w avèk ti kòl la, man. Ah, monchè, man, an palan de sa, man, gon fi k ret dèyè a la, man, ki gon pitit li k malad, man. Kòm ou wè w kanpe sou yon stil bagay sa, man. Manzè gen nan men l wi, nèg. Oh, ban m kòman tout kòman kay la ye, bagay sa, m lage, man. Manzè gon ti boutik devan kay la, gon ti pye bwa. Ou wè ki bò m pale la. Oh, monchè, ou pa bezwen di anyen ankò, patnè. M ap voye sou manzè ke di m non. A vle di, m p ap fè anpil pakou dèyè l pou m ka jwenn kay la. Non, dèyè a la manzè rete, monchè. Pa gen pwoblèm, paske m ap pwopoze m pral lakay li, epi m ap annik rive, m ap di, ah, m te fè yon rèv pou kay sa la, e gen moun ki malad la. Ou konn tout kijan w pral rive, monchè. Tèt frèt, patnè, mwen manzè gen nan men l, men. Ya, patnè, pa m ap tcheke w, pa gen pwoblèm. Avanse la non patnè, pa gen solèy. Avanse non la. Koze moun a men, sòti m ap sòti la. Ou prale konsa menm? Ah, al pran yon bagay devan an la men la se, a depi w sot la patnè m pa janm wè moun. Ah monchè, ou konn kote nèg kay brase monchè, ou konnen nèg ap fè brase. Kòman bagay yo pase menm patnè? Te di w patnè pa m. Sa m te ba w konsèy yo, ou pran yo. Monchè, mwen bliye bagay sa monchè, konprann mwen, bagay yo may yo ye, konprann, konprann, met may patnè m, konprann, pou m jere bagay yo apa. Patnè mwen sòti m ap fè la, m pa konn pou sa m pati la menm. Ah monchè, bon, ou konnen, m te gon patnè la menm, m te sot kote l la, men aprè sa menm m ap pran biye deyò, men si n ap priye, an toujou sou nou sa. Se nèg non patnè. Yes!